Vous suivez l'émission Face au public sur Télémétropole. Avec nous aujourd'hui, le candidat Leslie Voltaire de la plateforme Ansanm Nou Fò. Nous avons avec nous Wendell Théodore et Rothschild François Junior. Monsieur Voltaire, encore une fois, bienvenue. Dites-nous, que pensez-vous du Centre national des équipements? Est-ce que vous êtes satisfait de ses statuts? Est-ce qu'il ne devrait pas être plus transparent? Èske li pa ta mande yon meyè kontwòl administratif, teknik, finansye pa yon gouvènman? Kisa w panse de sa? Donk, mwen menm, mwen panse ke genyen yon konstriksyon, yon konpayi de konstriksyon nasyonal, se yon bon ide. Mwen te di a Prezidan Préval ke m ta pito ke se yon konpayi de konstriksyon popilè. Mwen menm, mwen t ap ouvri l a yon aksyonarya popilè pou ke se biznis pèp la ke sa ye. Pou ke nou genyen tout ekipman sa yo, nou pral antre lan rekonstriksyon, e ke dyaspora a, klas mwayèn nan, tout moun ki kapab achte yon aksyon 100 dola ladan, ta fè l vin vrèman yon gran konpayi, paske talè a m t ap di ke gen 30% maksimòm de lajan lan 10 milya la ki ka antre, genyen yon pakèt travay ki pou fèt an wout, an konstriksyon de lojman, an kontwòl de bèj de rivyè, an netwayaj, retire debri, konpayi konstriksyon popilè sa a kapab yon sous de kreyasyon de richès ki kapab fè ke nou ka, avèk benefis sa yo, distribye li lan edikasyon, lan sante e lan ekipman kiltirèl pou lajenès. M pa panse ke se yon bòn ide pou ke se yon konpayi deta, paske de tanzantan se leta ki pral fè defisit, talè pral gen kanibalism sou ekipman yo. M panse ke li ta fèt pou ouvri a tout popilasyon an, pou ke se konpayi pèp la ke li ye. E TPTC? TPTC t ap yon ministè estratejik. Li t ap fikse objektif yo, li t ap fikse politik denfrastrikti yo, li t ap fè sipèvizyon, li t ap fè pasasyon de mache, men se konpayi prive e konpayi popilè sa a ki t ap fè travay yo. Si jodi a, Mesye Voltaire, ou ta aprann yon kandida tankou, yon ansyen kandida tankou Wyclef Jean ta di ke l ap sipòte w, sa w t ap di? M t ap di l ke pi bon bagay ki ta ka rive l si l pa prezidan, se ke li se yon faiseur de roi. Paske faiseur de roi, li gen tout avantaj prezidan san l pa gen travay chaje ke prezidan an pral gen pou l fè a. Leslie Voltaire, nou kanmenm yon peyi ki gen yon to chomaj enòm ann Ayiti. Nou wè ke gen plis jèn gason, jèn fi ki vle travay, men ki pa kab jwenn travay nan peyi a. Alò, ki plan ou genyen an matyè de kreyasyon danplwa ann Ayiti ase rapidman? Èske ou gen yon plan, yon estrateji? Bon, fò m di m gen 2 estrateji. Premye estrateji an, se ke se ouvri kredi bay tout sektè enfòmèl la. Paske dan la plipa de peyi yo, menm nan peyi devlope kankou Lalmay, se ti biznis ki kreye anplwa. 3 anplwa, 5 anplwa, 10 anplwa. Donk, pèp ayisyen se yon pèp ki trè travayè, se yon pèp kreyatè danplwa ke l ye. Donk, se bay aksè a tout ti sektè enfòmèl la, tout biznis yo, swa pou yo kreye anplwa nan komès, swa pou yo kreye anplwa nan atelye oubyen nan ti endistri. Gen yon sektè ki mwayèn antrepriz ki pa jwenn aksè a kredi. M panse la fò nou kreye yon fon ki kapab pèmèt sektè sa a jwenn kredi de 200 000 dola ameriken jiska 1 milyon dola ameriken. La, ou pa gen bank ki fè travay sa a pou yo. W ap jwenn bank ki kapab prete, puisque on ne prête qu'aux riches, a de moun ki gen kòb deja. Men tout sektè sa a, ou p ap jwenn aksè a kredi pou yo. Sa a, se premye estrateji an. Dezyèm estrateji an, se ke se yon peyi k ap dekapitalize depi la colonie française. Depi nou fè revolisyon an, nou antre lan yon faz de dekapitalizasyon e m panse ke yonn nan pi gwo bagay ke w ka fè pou Ayiti, se fè ke ou gen yon klima dafè ki pèmèt ou atire kapital la. Paske lè w atire kapital la, lè w atire envestisman an, se lè sa ou kapab kreye anplwa, ou kapab kreye richès. Kounye a, pou atire kapital la, kapital la, li genyen yon pakèt chwa pou l fè. Li gen dwa al Dominikani, li gen dwa al Jamayik, li gen dwa al Kiba. E poukisa l pa vin ann Ayiti? Li pa vin ann Ayiti pou des raisons de stabilité politique, e l pa vin ann Ayiti pou des raisons de manque d'infrastructure. Donk, fòk ou kreye enfrastrikti, fòk ou fè stabilite politik lan, e fòk ou fè réforme de la justice lan, paske kapitalis lan plis sur des relations juridiques que sur des apports financiers oubyen de ressources monétaires. M panse ke yonn nan bagay ke nou pral oblije fè, se kreye des zones économiques spéciales, menm jan ke yo fè an Chin oubyen Ozenn, ki pral pèmèt ke sou de teritwa ki kankou de anklav, pèmèt akimilasyon kapital la pou ke nou kapab rive a distribye dividann ke kapital sa ap bay an resous sosyal. Donk, yonn, aksè o kredi a tout sektè enfòmèl la. De, kreye des zones spéciales économiques avèk des lois spéciales ki pèmèt ke kapitalis nasyonal, dyaspora ou etranje envesti nan peyi a, paske nou bezwen anpil anplwa pou nou stabilize peyi sa. Alò, rapidman, sur le plan macroéconomique, èske nou pral gen, èske nou pral ale vè yon kontinite oubyen yon chanjman nan politik makwoekonomik ou? Bon, sur le plan macroéconomique, nou pral kontwole defisit, nou pral kontwole to denflasyon, nou pral ouvè au monde entier. Sa vle di ke nou konnen nou lan yon konpetisyon global, nou pral òganize pwodiksyon nou, nou pral fè de negosyasyon avèk la République dominicaine pou ke non sèlman nou pèmèt ke yo vann nou, men nou menm tou, nou vann yo, paske li pa ka a sans inik ke y ap vann nou e ke nou menm nou pa vann yo. Men pou nou vann yo, fò nou òganize pwodiksyon nou e fòk nou òganize sitiyasyon sanitè nou tou. Kandida Leslie Voltaire, di nou 3 pwen ke w estime ki priyorite pou gouvènman w nan. E 7 fevriye 2011, ki premye akt gouvènman w nan ta sipoze poze yon fwa ke l fin enstale? Premyèman, se endepandans du pouvoir judiciaire. Jiska prezan, nou gen endepandans du pouvoir exécutif, endepandans du pouvoir législatif, men nou pa ko endepandan, pouvwa jidisyè la poko endepandan. Premyèman, endepandans du pouvoir judiciaire, se sa k pral pèmèt ke refòm jidisyè la fèt, se sa k pral pèmèt ke politik pa antre lan jistis. Premye bagay. Dezyèm bagay, desantralizasyon. Mwen menm, mwen te kandida a Kazèk. E mwen te wè, lè m t ap fè kandidati m a Kazèk, lè m t ap fè kanpay nan seksyon kominal la, ke devlopman se alabaz pou l fèt. Mwen menm, mwen dakò pou ke tout seksyon kominal vin komin. Sa k vle yo, sa k pa vle yo mèt rete seksyon kominal, paske seksyon kominal yo pa benefisye de chèflye, de resous ke chèflye a ap bay. An Frans, gen plis ke 25 000 komin, gen de komin de 200 pèsòn, de 500 pèsòn. M pa wè poukisa ke nou pa kapab fè de komin isit de tout 565 seksyon kominal nou yo. E twazyèmman, rekiperasyon de souverènte nasyonal la, pou ke nou menm nou responsabilize nou de avni seksyon kominal nou yo. E twazyèmman, rekiperasyon de souverènte nasyonal la, pou ke nou menm nou responsabilize nou de avni peyi sa a e de konstwi peyi sa a pou ke timoun yo, disi 20 tan, kapab gen yon bèl peyi lan men yo. Premye ak w ap poze aprè 7 fevriye? Premye ak m ap poze aprè 7 fevriye. Premye aksyon, si w vle, aksyon gouvènmantal ke w ap poze. M ap nonmen prezidan de la Cour de cassation an, epi m ap ba l kòm manda fè refòm de la jistis la. Kijan w wè refòm sa a? Paske w konnen lajistis se youn nan domèn ki pi maltrete nan peyi a depi 50 an e ki fè ke ou pa fouti genyen sekirite pou envestisman. Kijan w reflechi sou refòm jistis la? Kijan w wè l? Fò m di ke depi 90, m t ap di toutalè a ke m antre nan yon batay de jistis, transparans e patisipasyon. Jistis lan, dabò, fòk yo kreye endepandans lan. Mwen fatige wè de jij oubyen de moun nan tribinal yo, de manm de tribinal de kasasyon an, ki pral fè antichanm kay nan ministè de la jistis. Dezyèmman, m panse ke fò jistis la gen yon sèten dekowòm ladan. Jistis lan se kankou yon mès ke w ap selebre e fò w kwè ladan e fò w kwè ke se yon bagay trè serye ke l ye. Donk, dekowòm nan lajistis la trè enpòtan pou mwen. Twazyèmman, gen fòmasyon de jij yo. Katriyèmman, gen remete sou pye lekòl de dwa yo nan peyi an pou fòme plis de kad jiridik. Answit, gen yon bagay ke m tienn trè a kè, se tradiksyon. Tradiksyon tout lwa yo an kreyòl. Li pa posib ke y ap jije de moun e moun yo pa konprann kisa ke y ap, de kisa y ap jije yo. Menm grefye yo, se tradiktè ke yo ye. Y ap fè yon jistis an fransè, grefye a ap tradui sa k ap di an. M panse ke gen anpil bous detid pou yo bay pou jèn pwofesyonèl pou y al etidye dan afè jiridik e espesyalize yo an dwa penal, an kòd sivil, tout bagay sa yo. E m panse ke genyen yon refòm ki pou fèt nan sistèm penitasyè la, pou ke sistèm penitasyè la li reponn a bezwen de peyi an. E mwen panse tou ke se yon refòm ki pral trè long, paske fòme de moun pran lontan. Tou sa pral mande kòb. Kisa w panse de jesyon fon Petro Caribe yo? Èske yo satisfè w? Bon, talè a m t ap di ke m ap goumen pou latransparans. E m pa ka di w ke m konnen kijan ke fon Petro Caribe yo ap jere, piske mwen pa konnen, yo pa, kòm di an anglè, yo pa advertise yo, yo pa montre yo nan jounal, yo pa pase yo nan televizyon, pa gen de kesyon sou yo. Donk, mwen menm, mwen la pou latransparans, m kwè ke fon Petro Caribe yo, fòk tout moun ta konnen kisa k ap fè avèk yo, kijan yo jere. Se wòl palman an pou l fè sa, e m pa santi ke mwen ase enbi de kijan ke fon sa yo jere. Jisteman, o non de la transparans, e ou konnen ke gon lejislasyon ke Sena a te vote resamman a ki akòde plen pouvwa bay prezidan an, sitou an ka de depans piblik. Si w vin prezidan, èske w pral itilize menm pwosedi rapid sa a, oubyen èske w ap retounen nan pwosedi ki mande pase pa Kou Siperyè dè Kont la avèk komisyon pasasyon mache piblik? Wi, mwen dakò pou ke mwen retounen a pwosedi sa a. Sof ke nou lan peryòd de katastwòf e pa ko gen okenn aksyon ki fèt. Nòmalman, apre 13, apre 12 janvye an, nou te defini ke te gen 3 faz. Gon faz durjans, gon faz de redresman e gon faz de rekonstriksyon. Jiska prezan, faz durjans ki te dwe dire 3 mwa, li dire 8 mwa. E nou lan nevyèm mwa a. M panse ke genyen de agiman anndan lwa durjans lan ke w kapab pran pou fè de aksyon rapid, notamman si pwopriyete fonsyè yo, pou reloje moun ki anba tant yo. M panse ke gen de aksyon w kapab fè, yon fwa ke w piblisize yo, yon fwa ke w agimante yo, m panse ke popilasyon an pare pou l pran yo. Se lè li fèt nan opasite a ke ou pa konnen sa k ap regle, donk ou rejte lwa a an blòk. Men m panse ke apre katastwòf 12 janvye a, gen de aksyon durjans ki pou te pran, ke lwa te pèmèt ou pran yo, ke yo pa pran.